Non, m pral di l, sista, jodi a m vle w pou madanm mwen. Kèt! Sista, ou prèske menm avèk yon moun epi se kounye a w ap di m sa? Se paske m te pè konpòtman w, m pa t vle w aji mal ansanm avè m ki fè m pa t gentan di w sa. Monchè, ou renmen l oubyen? Wi, m kòmanse renmen l, men nou poko fin, tout bagay poko fin fèt. Sa ki la? Freo, kote w te ye la? E misye, sa misye fè la? E kòm m te pale avè w deja. Sa w te di m? E li menm m te di w la. Zanmi soti. Wi, ou di w bezwen m, ou di w bezwen m, ou ka pale avè m wi. Ban m di w freo. Dayè ou konnen gran frè m ou ye, tout sa m ap fè m oblije mete w okouran. Men ou ka pale avè m, m pa pè. Men, m t ap di w sa lontan paske m pè pou pa t ban m yon kòmsi yon move repons oubyen pou pa t aji mal, tou sa yo, sa fè m pa t gentan di w sa. Ou konn jennonm ki rete anlè, anlè lè w prale sou lari an la? Yon ti patnè nwa. Li nan menm fakilte ansanm avè l. Pitit madan Henry a? Vwala, wi. Ebyen, èske w konnen jennonm sa ap koze ansanm avè m? Oh, l ap koze avè w? Wi. Koze kòmsi bagay renmen? Non, m ta prèske di w nou prèske renmen. Oh, sista, ou prèske menm avèk yon moun epi se kounye a w ap di m sa? Se paske m te pè konpòtman w, m pa t vle w aji mal ansanm avè m ki fè m pa t gentan di w sa. Monchè, ou renmen l oubyen? Wi, m kòmanse renmen l, men nou poko fin, tout bagay poko fin fèt. Monchè, e sè m ou ye, m pa ka lage w nan fènwa, ou konprann? Si m te ou menm, m t ap fè yon ti tann toujou, paske kouri al renmen kounye a la, m pa wè l se solisyon an, ou wè sa m di w la? M konprann sa w di m nan, wi. E monchè, si m te ou menm, m t ap pran yon ti poz, paske ou poko fin lekòl ou, ou gen tan devan w toujou. Tankou mwen, m nan kal ansanm avè w la, ou wè la m nan kal ansanm avè w la, ou wè se dlo n ap bat pou n fè ben. Bon, kou a renmen kounye a la, m pa kwè l ap, m pa kwè e meyè solisyon an non, paske pito w te pran tan w, te pran san w, ou fon pi bon chwa. Men m pa wè misye se pi bon chwa an li ye pou ou non. Ebyen, se kòmsi se eseye pou nou eseye, epitou pou nou wè kòman sa va ye. Menm eseye a, menm eseye a, m pa kwè, m pa fin wè nan eseye a tou non, kòmsi ou ka eseye ou tou kole. Ou konprann, men kòmsi m te plis kwè pou pran san w, pou pran tan w, pou fon vi, pou fon vi avèk yon moun ki pi bon ke misye, men m pa kwè misye. Epi fanmi misye twò ba tou. Fanmi misye twò ba. Men freo e premye ti mennaj mwen. Omwen nou gentan kòmanse alèz bagay sa yo. M panse m panse omwen nap gade kòman sa ap ye. Monchè e sè m ou ye. E sè m ou ye ou konnen m renmen w anpil kòm sè. Ou konprann relasyon relasyon familyal la, lanmou familyal la li nan antre nou. Men si m pale avè w fòk ou ka tande m tou paske m pa wè kouri al renmen Kou al renmen kounya la m pa wè solisyon an non. Ou konprann? Men ou te pran ti tan paske nèg sa yo pa ka mouri plen fanm. Bon sitou pou misye, m tande misye yo di misye chaje fanm anlè a. Men ou se sèl grenn sè m posede, ou pa gen manman, ou pa gen papa, e mwen menm ki tout. Ou wè sa m di w la? Kòmsi al renmen avèk yon nèg kounya la pou l vin brize kè w, pou l vin fè yon bagay ki depase, monchè m p ap alèz. Prefere w pran tan w, pran san w, ou reyalize rèv ou avèk yon moun ki ka viv pito, yon moun ki miyò ke misye. Men misye, m bay misye sanble yon moun ki ka, ki ka, ki ka avè w vre non. Ebyen m ap eseye gade sa m ka fè epitou m ap ba w repons ou. Monchè, byen reflechi wi tande cheri doudou, byen reflechi, byen reflechi, e m, e. M espere repons wap ban mwen an se di wap di monchè frèm met misye atè. M pa vle w nan renmen kounya. Epi kou li twò bonè tou pou nan renmen. Ou konprann sa m di w la? Li twò bonè tou, m pa kwè l bay. Ou mèt antre anndan e ou mèt separe manje a, separe manje a. Si se manje a k kwit al separe manje a. M pa wè nan renmen kounya la. Ou tande sa m di w la? Enben antouka mèsi paske w te aksepte tande m. Manje m toujou la pou ou. Toujou la pou ou sista. Al met manje a la kote m ap pran manje l la tande. Al pran l mwen silvouplè. Kòman renmen an menm? Èske m ka pran fòs pou m di l sa m vle di l la jezi? Èske m kapab? Li twò bonè. Ou byen tou cheri. Ou konnen m kontan gen w nan vi m. Mwen menm tou wi cheri. Paske nou pase anpil mizè pou nou rive kote nou ye. Wi, Malgre gen anpil difikilte men kanmenm n ap rete soude. Wi paske mwen menm, mwen renmen w anpil, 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 anpil. Mwen renmen w tou. Si m pa t renmen w, m pa t ap aksepte w vin nan mwen. Paske frè m nan se yon danje l ye. Bon, a tout sa ki pase, ou wè m aksepte mennen w la. Se paske m vle tout bagay rive nan bout. M kontan sa. M vin nan m ba frè la, kote l ye? Li te fon vire devan la. M pa konnen non, m pa konn kote l ye fiks, m pa konnen. Apre sa, tout bagay oke pou ou? Yo! Monchè, sa gen la menm? Eskize m patwon. Yo, sa k pase menm? Monchè baz, pwoblèm yo anpil. M pa wè w kèk jou non apa. Monchè, men se sa k fè m rele w nan telefòn m di w pou vin tann mwen la m bezwen w la menm. Pale avè m, pale avè m. Monchè, sa w konnen k pase frè m? Pale monchè. Sa m ap di w la, m pa ta vle pou pran sa dwòl non menm. Paske. Men yon sèl bagay cheri, m pa ta swete w fè m wont non. Paske ou wè frè m nan, li renmen m anpil. E se si e sè mwen li gen kòm sè. Li pa t ap janm aksepte kòmsi pou yon moun vini pou l vin fè m yon bagay mal. Paske si ou fè m yon bagay mal, e kòmsi se li menm ou te fè yon bagay tou. Sa vle di m pa ta swete ou vini epi tou pou vin kòmsi vin pran plezi w apre sa pou w ale. Paske daprè ti pale anpil ki gen nan zòn nan ou fè m konnen ke ou gen anpil mennaj. Men m pa ta swete pou vin fè m wont devan frè m nan paske m gentan mete l alèz. Bebe ban m di w, se paske m renmen w. E sa fè m pale ansanm avè w pou n ka renmen, pa vre? Mwen menm, afè bay fò wont lan, li pa ladan l. Tande? Paske frè m nan danje anpil wi. Non, m renmen w. E zanmi sekrè m ou ye. E pale avè m monchè. Si gon bagay e ou pou m di l. Sa k pase? A bon, gon bagay serye monchè. A men di m nan di m lage bagay la non menn. M ap tande wi frè m. Se kiyès ou konnen m renmen? Kiyès ou konnen m damou, m ta renmen pou madanm mwen? Sè m nan. Non, talè, non, talè, talè, talè. Kòman? Sè m nan m renmen. Kòman sa w la menm? Bon, raje menm, tèt ou pa la anba. Frè m, monchè, m pa gen okenn santiman pou okenn lòt fanm. Okenn lòt fi pa enterese m ankò e sè m nan m renmen, e sè m nan m damou. Ah, m poko konprann bagay sa menm. Piga e fè yo fè w sa non menm. Monchè, Esplike m. M vin kote w, m panse w ka ban m yon konsèy. Baz, sè m nan, sè m nan di m li gon mennaj frè m. M manke tire kou sou li menm. Non men, ou di m ou vin kote m pou m ba w konsèy. Ah, m pa ka ba w konsèy monchè. Ki konsèy m ka ba w la menm? Lè fini, manke tire kou sou li kòman menm? Yo, e te kou m bezwen sè m nan pou madanm mwen menn, m just renmen sè m nan menn. Ah, ou fou. Ou fou Jack sa. Ou pa nan mod, ou pa nan mod la monchè, sa k pase menm? Sa k ap pase w la menm? M pa konnen menm. M pa konnen menm. On lanmou k konsa wi. Monchè sè m nan, e nan menm kay n ap viv. Wi. Nan menm kay n ap viv. Sè m nan se sè m kòm kot papa m li ye. Men, m te leve, m te leve, m te leve, m pa t jwenn li kòmsi m pa t leve ansanm avè l. Ou konprann? Nou gen anviwon 5 an oubyen 6 an depi n ap viv menm kote. Ou di nou de a senpleman? Nou de a sèlman, wi. Oh. E ke papa, manman, sa k pase? Monchè, e menm papa m ansanm avè l. Manman l mouri, manman m mouri, papa nou mouri tou. E ansanm n ap viv nan kay la, e nan moman la nèt la. Yo, santi m, santi m. Men, depi kilè menn, kòm ou di ou gen 6 an menn ap viv nan kay la, depi kilè ou tonbe damou l menn? Monchè, mwen menm kèk jou, men m pa t janm ka, m pa t konn kè m pou m te avwe l sa, e m poko ka avwe l sa tou mèt la. E m potko janm vle, kè m potko pèmèt mwen. Ou konprann sa m vle di w la menn? E kounya la menn, m santi m pa ka sipòte ankò, m vin kote w menn, pou ban m konsèy menn, pou w di m sa m ta dwe fè menn. Men se pa dyab Gracial k ap fè w fè sa papa, lanmou an fòkè papa. Monchè m pa konnen non menn. Non, fò w tcheke pou w wè papa, se pa dyab Gracial k ap fè w fè sa papa, lanmou an fòkè. Ooh, monchè Nobel, men sa k pase la frè m? Genlè kanap la kite. Pase m pa mwen menm ki pral avwe sè m nan di m renmen l non menn. Bagay la di la wi. Monchè, mwen, konsèy m te ka ba ou menn, m pa ta swete, m pa ta swete sa rive menn, kòmsi pou renmen avèk pwòp sè w epi pou tout moun nan katye a menn pral konnen e ou ansanm a sè w bagay, sa e ras kabrit li ye menn bagay, ou konnen, ou konn bagay yo deja menn. Sa vle di, e pa moun k ap di w sa, ou konprann mwen? Sa vle di fè pridan menn, jere sa menn, e peze, peze, peze sa Bondye ba ou a oubyen vire tèt ou menn. Fè panse, fè panse, fè yon lòt panse men pase pa sa, shit, li pap bon non. Men Nobel, Pa gen okenn lòt fanm ki enterese m ke li non menn. M pa vle okenn baz. Gen anpil fi k renmen m m pa ret sou yo non menn. E menm jan tou m pa vle pale avèk okenn lòt moun tou non menn. Fò di mwen e ti fason m nan ka la menn. Pou mwen di w m poko di l sa non menn. E m te vle di l sa men se konsèy pou m jan w ap fil avè m la w poko di l sa. Pa gen manke, pa gen rete w la non pou pa di sa. Non, m pa konn ki l ap konsevwa sa, ki l ap pran sa. Monchè, men sa k pase. Fache oubyen kontan, jodi a la m pa di sè non m renmen l.